Gade se yo menm menm ankò k ap bay lòt ankò zam pou yo ban nou bal nan tèt. Humm an nou sispann viv dozado ayisyen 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 an nou mete tèt ansanm Ayisyen twòp san koule an Ayiti Gon pakèt ti jèn yo pa ka jwenn travay an Ayiti yo pito lage kò yo nan fè tripotay Gon pakèt jèn gason se nan tripotay yo lage tèt yo. Se nan lari a, gwo nèg a vès yo ba yo zam pou yo fize frè yo ankò, pou yo fize fanmi yo ankò. Èske lavi Dayiti sa ape bon, ape chanje? Pito pou nèg yo priye pou Ayiti chanje, yo pito fou dè kòb ameriken pou yo chanje, pou yo gen plis kòb ayisyen. Se poutan, nèg yo pa kwè nan tèt yo, yo se Ayisyen. Yo se Ayisyen, yo pa kwè sa non. Pou dat mwen tande nou gen libète, jiskaprezan mwen wè nou pa gen libète. Nou malad menm yon ti te nou pa ka bouyi pou timoun yo nan lakou a. Mwen te Ayiti, m pa t santi m trè bon pou Ayiti non. Ayiti se peyi m wadèvè kote m rive mwen p ap kite Ayiti non. Menm si m ap dòmi fò m priye pou Ayiti ka chanje. Gade m rive Sendomeng Bondye fè m etire pye m pou yon ti moman mwen vin Sendomeng. Sendomeng mwen sitèlman santi m alèz Sendomeng. Hoo poutan lè m rive Sendomeng lè m gade Ayisyen se Ayisyen ki pran pòz sou Ayisyen parèy li ankò. Yo pa janm bilye koutim nan. Yo pa janm bilye ti nòt la ke pwofesè a te konn ba yo lontan. Mesye chanje mantalite nou. Nou rive nan peyi moun yo, nou wè kòman y ap viv, yo tout sou yon pye, nou menm nou tout sou kat pye. Nou fè men nou tounen pye. Men Ayisyen poukisa menm Ayisyen nou pito tounen mil pye pou nou tiye frè nou pa maladi? Èske sa bon pa soufrans? Èske soufrans dous? Même si la souffrance n'est pas la mort, mais pourquoi tu me fais souffrir comme ça? Ayisyen, fanmi, kouzen, kouzin, matant, tonton, poukisa menm n ap fè manti sou neve nou, matant? Poukisa menm, poukisa menm, tonton, n ap fè manti nou sou ti nyès nou? Poukisa? Sispann, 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 sispann. Nou tout gen vi, nou tout gen vi pa nou pou nou viv. Vi a s on balon l ye. Vi a se woule ke l ap woule. Men kite nou pran plezi nou. Tout moun gen mantalite yo, tout moun gen stil yo. Tout moun se moun, men tout moun pa menm moun. Tout moun pa gen menm kè. Tout moun pa gen menm konpòteman. Tout moun pa gen menm sajès. Men gade m ap gade lavi m. Lè m gade lavi m tankou s on S. Lè m gade li vin tounen yon koulèv. Ooh Ayiti cheri m nan poukisa menm cheri m w ap fè m soufri konsa bebe m. Ou se sèl fi ke m renmen. Ou se sèl fi ke m renmen. Gadon chelèn. Ayiti se fanm chans mwen, fanm chelèn mwen, fanm nwa chans mwen. Se fanm ke m p ap janm ka bilye nan vi m. Men depi m ap priye, m toujou priye Bondye pou fanm sa ka chanje. Men Bondye toujou ap swiv fanm sa pou mwen. Men gadon fanm mwen renmen anpil, fanm nan bèl. Men gade kijan nèg yo vle maltrete fanm mwen. Poutan fanm nan pa pou kont mwen, fanm nan se pou nou tout Ayisyen. Sa vle di Ayiti se madanm mwen, madanm li, madanm ou, madanm nou tout. Men poukisa menm n ap fè jalou, pou nou vle pou fanm nan ret pou nou sèl? Men fanm nan pa t fèt pou nou sèl. Si fanm nan te fèt pou yon sèl moun, ou t ap gentan wè l. Men se sèl Bondye ki ka sèl Bondye, se sèl Bondye ki ka fè, ki ka defèt. Men poukisa matant, tonton, kouzen, kouzin pran pòz se yo menm ki ka fè resandan mal? Men yo pa panse avèk demen. Si fanmi m te panse avèk demen, men jounen jodi yo pa t ap ènmi m. Men fanmi m fè yon pakèt manti sou mwen. Bagay yo rele papa m Ozetazini ap di papa m bagay mwen pa menm konnen. Menm nan dòmi bagay mwen poko wè menm nan revelasyon. Se li menm menm y ap di papa m je klè. Papa m menm konn refize m lè m rele l li di m pa rekonèt ou kòm pitit mwen. Men gon lè mwen di papa chonje ou konnen ou fè m soufri twòp a bouch pawòl sè w ankò koz ou imilye m. Papa, men papa se papa m ou ye mwen pap imilye w, se sa m ap moutre w ke mwen gen san, ke m ap moutre w bagay yo pa t fasil pou mwen, men jounen jodi m ap moutre w bagay yo pa fasil toujou, men se Bondye ki fè lavi m trè fasil pou mwen. Menm si lavi a di papa m pap rele w nan telefòn pou m rele w pou m di papa voye 5 goud pou mwen, voye 5 dola pou mwen, non papa cheri m pap janm di w sa ankò. Paske papa Ezekyèl Brevilma, ou fè resandan pa chalè Brevilma soufri anpil, akoz de bouch matant ti mamoun Brevilma, akoz li rele w li di depi w vin an Ayiti, M ap etire w, m ap pran malèt la a pou m al bowling avèk zanmi m. Se poutan se pa vre, l rele papa m, li di papa m rale zam sou li, m fè de bal sou tèt li. Men papa Bondye, Bondye ou t ap gade, ou t ap swiv. Men papa Bondye, tout sa gentan ekri nan kaye. Sa ekri nan memwa m pou m pa janm bliye, pou m pa viv avèk matant. Gade non, mwen konnen matant se matant, neve se neve.